Tout Ayisyen m yo nan lemonn antye, nou konn non an deja, se Niberson Dorleus. Nou tounen avèk yon videyo jodi an la, ke jan m toujou di nou an, nou toujou ap panse de sa k ap pase ann Ayiti yo. Men, Ayisyen manje manje bliye twòp. So m vini jodi an pou m fè nou sonje ki zòt, ki sòt de bagay nèg sa yo te konn ap fè pou destabilize peyi an. Zòt te vle fè nou konprann kòmsi se te prezidan Jovenel Moïse ki te pwoblèm peyi an. Yo vini ak tout kalite bagay pou yo destabilize peyi an. M pa konn si nou sonje hashtag Free Haiti nèg yo te vini avè l la, man. Oh my goodness! Yo, se te youn nan pi gwo mouvman nèg sa yo te vin avè l. Menm jan avèk 6, 7, 8 jiyè 2018. Jis pou mwen site un peu. Nèg sa yo, man. Unbelievable, man. Depi lè yo te kòmanse avèk salopri yo an, mwen te gentan ap rele, anmwey! Bare vòlè! Moun ki te kòmanse bagay sa a, espesifikman, se te Dimitri Vorbe. Misye kòmanse bagay sa sou Twitter, ale nan tout lòt social media yo. Ankò, nèg sa yo pran nou tout pou yon bann egare. E ou wè je pete, je kaka sa yo t ap swiv li vre pou yo kòmanse mouvman an ansanm avè l. Yon bagay ki te fè m move, vekse konsa. M te prèt pou m antre nan Twitter pou m al fè yon seri de bagay menm pou wè mòd de je pete, je kaka sa yo ap follow yon nèg malfektè, asasen tankou Dimitri Vorbe. Men nou sad. Tout atis pwostistit yo, tout fo medya yo, yo tout te kòmanse a vye kaka mouvman sa aprè Dimitri Vorbe. M pap janm bliye salopri sa yo. Vye tenten santi siwo libanè sa yo gen yon jan pou y ap fè nèg nwè sa yo goumen kont pwòp enterè yo. E yo pa jamè ka wè nèg sa yo se edmi yo ye, se richès sèlman yo vin fè sou do yo. Moun sa yo pa kè pou nou man. Kijan pou m di sa ankò? Moun sa yo enterè pèsonèl sèlman yo wè. Yo ka ba w yon ti krabyay pou yo fè kè w kontan. E konsa yo fonksyone. Fò yo ba w yon ti goute pou jis yo ka fè kè w kontan. Aprè sa, e mas richès yo sèlman y ap fè pou tout fanmi yo ak tout lòt vye kaka parèy yo an. Mezanmi, se yon bagay ki vrèman tris man. Nèg yo pran tout moun pou egare wi man. Mwen pa t vin fè videyo sa pou mwen pale twòp. Mwen te jis vle fè nou sonje kiyès moun sa yo ye. E de tanzantan m ap toujou vini a ti videyo pou nou fè nou sonje. Paske nou manje manje bliye twòp, pèp ayisyen. Kite moun sa yo ap pase nou nan betiz chak jou. Nan kaka, rete nan kras. Kòm abitid, mwen pa fè videyo m yo twò long. N ap vini trè byento a yon lòt videyo ki pi malouk toujou. Peace and one love.